N ap di nou tout bonswa. Nou byen kontan nou la ansanm pou nou kapab kontinye kou pòtigè nou an an kreyòl. Donk, se yon kou pòtigè ki fèt an kreyòl. Poutèt ki sa kou an fèt an kreyòl? Se paske nou bezwen ede tout moun, tout Ayisyen k ap viv isi, yo menm pou yo kapab aprann pale pòtigè pou yo defann tèt yo. Oke, donk se objektif kou an sa. E nan dènye kou bon nou te fè, nou te etidye sètèn règ ou sèten règ nominal. Donk, jodi a, nou pral kontinye avèk règ yo pou nou kapab finalize kou ke nou te kòmanse dènyèman. An nou pataje tèl lan. An nou pataje li. Ann ale. Donk, nou byen kontan nou la ansanm. N ap di nou tout mèsi paske nou toujou sipòte kanal la, nou toujou pataje, nou toujou fè kòmantè. Nou mande nou pou nou kontinye fè kòmantè, kontinye pataje. E si w poko enskri, ou ka fè sa, ou ka enskri, se yon fason pou ede kanal la, pou bay kanal la jarèt. Nou di nou mèsi anpil pou sa. Bon, an nou kòmanse kou nou an. Nou wè, nou genyen concordância nominal. Concordância nominal. An nou poze kesyon an, O que é a concordância nominal? Kisa konkòdans nominal la ye, si nou ta poze kesyon sa? Kisa konkòdans nominal la ye? An nou reponn li touswit, yon konkòdans nominal, li gen pou chèf non an ki ladan l. Si se yon non ki o feminen, adjektif ki swiv non an, atik ki swiv non an, oubyen ki atik ki plase nan fraz lan, kapab devan, kapab dèyè, ou adjektif ki plase nan fraz lan, tout bagay sa yo, y ap swiv non an. Sa vle di, si non feminen, tout adjektif yo, n ap mete yo o feminen. Si non maskilen, tout adjektif yo, n ap mete yo o maskilen. Adjektif yo, atik k ap swiv yo oubyen ki nan fraz lan, y ap o maskilen. Donk, se konsa yo di se yon konkòdans nominal. Nominal, li gen rapò avèk non. Li gen rapò avèk non, se non an ki chèf fraz lan. Se li, tout lòt bagay yo, yo tounen otou de non an. Oke? Donk, se pou rezon sa a, n ap kontinye avèk règ sa a. N ap wè si nou ta wè dezyèm pati an, paske nou gen yon twazyèm pati pou nou wè. An nou wè nan fraz sa a ke nou pral etidye an la, kiyès ki chèf fraz lan? Kiyès ki chèf fraz lan, jan nou te gentan defini, né, concordância nominal? Ann ale. Pa egzanp, nou gen fraz sa ki la. Nou gen premye fraz nou, temos a nossa primeira frase. A nossa primeira frase que a gente tem aqui, premye fraz ke nou gen la, nou genyen nossa escola tem. Tem, nou gen yon pakèt pwen pou nou kapab konplete. Meninos que meninas. Kounye a, si sa nou wè la, nou wè nou genyen escola. Nou gen escola. Men, sa n ap di la, nou genyen meninos, li menm tou, ki la. Meninos, nou kapab di, gen anpil ti, gen ti gason e ti fi. Tankou, pa egzanp, meninos, nou kapab di se ti gason, meninos, nou kapab di se ti fi. Meninas, meninos. Meninos, ti gason, meninas, ti fi. Oke. Bon, kisa nou wè nou kapab mete la pou nou konplete fraz sa? Nou genyen, pa egzanp, nan fraz lan, nou genyen anba a la, e mo sa w konn ap chwazi. Nou genyen menos e menas. Menos e menas. Menos, menas, an kreyòl sa yo siyifi mwen. Yo siyifi mwen. Kisa nou wè nou te ka mete ki pral konplete fraz la? Ki mo nou wè? Èske se menos n ap pran oubyen èske se menas nou wè ke nou kapab pran? Donk, N ap pran menos poutèt ki sa? E paske nou genyen meninos ki avan, ki nan fraz lan la, ki vle di ti gason li anvan. Donk, kounye a, si se te meninas ki te anvan, nou t ap pran menos. Men kounye a, piske se meninos ki anvan, donk n ap pran menos. Kounye a, an nou konplete fraz lan, sa l ap ban nou lè nou konplete l? L ap ban nou, nessa escola tem menos, menos, ann ale, tem menos meninos que meninas. Kòman n ap tradui fraz sa a an kreyòl? Nan lekòl sa a, nan lekòl sa a, gen plis ti gason pase tifi. Nan lekòl sa a, gen plis ti gason pase tifi. Donk, men, nessa escola tem menos meninos que meninas. Nan lekòl la, nan lekòl sa a ou nan lekòl la, genyen mwens ti gason pase tifi. Kounye a, sa pou nou retni nan tèt nou, sa pou nou retni nan tèt nou, se adjektif ke nou gen la, adjektif menos, menos, menos. Menos, n ap itilize l devan yon non maskilen, maskilen, e menos, n ap itilize l devan yon non feminen. Se sa ke nou dwe genyen nan tèt nou pou nou aplike lè n ap pale pòtigè. Oke? Kounye a, an nou wè dezyèm fraz nou. Dezyèm fraz nou gen la a, e peti b sa a, né, temos uma segunda frase. A segunda frase que temos aqui é essa aqui. Se fraz sa ke nou gen la. Segue, e nou wè ti pwen, ti pwen, as duas vias, as duas vias do documento. Segue, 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 ti pwen, ti pwen, as duas vias do documento. Bon, kounye a, an nou analize byen. Nou gen vèb sa a la ki se segue, ki vle di seguir, ki vle di suiv. Vèb sa a, li vle di suiv. E li nan endikatif prezan, li o pliryèl la. Li o pliryèl. Sa fè nou konnen ke mo k ap vin suiv li an, ou adjektif lan, li sipoze o pliryèl paske vèb lan li o pliryèl. Kisa nou wè nou te ka mete la a? Anexo ou anexas? Sa nou wè nou te ka chwazi. Bon, piske nou gen as duas, as duas vias, as duas vias, ja fraz lan montre nou as duas vias li nan feminen. Donk, si l nan feminen, nou pa ka pran anexo. Donk, sa n ap pran se anexas. Né? N ap konplete fraz lan avèk anexas. Vamos lá. An nou konplete, vamos completar, an nou konplete. N ap di segue, segue anexas, né? Segue anexas, segue anexas as duas vias do documento. Segue anexas as duas vias do documento. An kreyòl, kòman nou kapab tradui fraz sa? Se kòmsi ou voye yon WhatsApp ba moun nan, ou voye yon email ba moun nan. Duas vias, sa vle di, se tankou e de fèy, de fèy ki ekri, dokiman, de fèy ou ekri, ou anekse yo youn a lòt, epi ou voye yo ba moun nan. Kounye a ou di moun nan segue. Segue la vle di, m voye de fèy ba ou, de fèy anekse, ou klipse de fèy ansanm, ou voye ba moun nan de dokiman ou klipse ansanm. Donk, se sa ki vle di segue anexas as duas vias do documento. Donk, la a, kisa nou wè ki posib pou nou pran? N ap pran anexas. Paske se fraz lan, se yon fraz ki dirije, vias se feminen, donk nou oblije pran anexas pou nou kapab konplete fraz lan. Oke? Anexo, anexa, se lè w pran de bagay, ou kole yo ansanm, ou klipse yo. Sa vle di ou anekse, ou aneksa yo. Ou klipse yo ansanm, sa vle di ou anexar. An franse, ou kapab di annexer. Ou anekse lè w mete de bagay ansanm. Ok? Bon, an nou kontinye. An nou wè, n ap kontinye pou nou wè twazyèm fraz nou, terceira frase. Twazyèm fraz ke nou gen la, nou gen peti c, eles, eles pintaram. Pintaram, yo pentire, yo pentire, yo pentire sal kou a. Yo pentire sal kou a. Eles aqui quer dizer yo maskilen. Nou konnen yo, nou itilize l pou feminen, nou itilize l pou maskilen an kreyòl. Men eles, kòm moun ki gentan swiv kou a, yo konnen eles, se vle di, se il pliryèl, men an franse. An kreyòl, se yo. Ok? Donk, kounye a sa l ap ba nou. Pinta ke nou gen la, pintaram. Pintaram se pase. Pase de vèb pinta. Pinta ki siyifi pentire nan kreyòl. Men ki fin siyifi pentire nan kreyòl. Ebyen, sa nou wè, ki mo nou wè n ap pran nan, èske n ap pran mesmo ou mesmos? Kisa nou wè ki kapab ale la? Mesmo, mesmos, mesmo siyifi menm, menm, menm nan kreyòl. An franse, yo siyifi menm, menm. Ok? Donk, kisa nou wè ki prale avèk fraz lan la pou nou konplete fraz lan? Bon, piske fraz lan li o pliryèl, nou gentan wè se mesmos ke n ap pran. Eles mesmos pintaram a sala de aula. Yo menm menm ki pentire sal kou a. Né? Eles mesmos, l ap ba nou yo menm menm. Né? An nou ale, eles mesmos, né? Pintaram a sala de aula, né? Eles mesmos pintaram a sala de aula. Vamos repetir. An nou repete ankò. Eles mesmos pintaram a sala de aula. Eles mesmos pintaram a sala de aula. A sala de aula. Yo menm menm pentire sal kou a. Então, mesmos aqui, mesmos, mesmo, mesmos, yo siyifi menm. An nou kontinye, kounye a, an nou wè peti d, peti d, peti d, nou genyen Cynthia e Angélica. E Angélica vieram, nou genyen de mo la, ki mo nou wè nou te ka mete? Só, sós. Só, sós. Só aqui, yo vini pou kont yo. Nou kapab di só, li siyifi pou kont yo ou sèl. Yo vini sèl ou yo vini pou kont yo. Nou konnen, nan kreyòl, nou toujou itilize sèl oubyen nou itilize pou kont yo. Ou vin pou kont ou, ou vin sèl, nou konnen nou toujou itilize sa. Ebyen, kisa nou wè nou kapab konplete fraz lan la? Né? Yo di nou, Cynthia e Angélique, né? Cynthia e Angélica vieram. Vieram aqui se vèb vini an kreyòl. Men vèb sa la, li nan pase l, li nan pase l la, né? Li nan pase l. An pòtigè, vèb nan se vir, V-I-R, ki kè dizer vini an kreyòl, ki vle di vini an kreyòl. Ebyen, kisa nou wè nou ka mete? Piske nou gen Cynthia e Angélica, Cynthia e Angélica, nou gen de moun, né? A gente tem duas pessoas. Então, kisa nou wè nou ka mete pou nou konplete fraz lan? N ap mete sós, vieram sós. Né? An nou konplete fraz lan. L ap ba nou, an nou tounen dèyè. An ale, L ap ba nou violão. Bon, m ranje sa, sa k ap pase la? Ah, ok. Donk, kounye a la, an nou konplete fraz lan la, an nou retire ti pwen sa yo. L ap ba nou vyelan sòs. Sòs, vyelan sòs. Yo vini pou kont yo. De medam yo vini pou kont yo. Sòs. Men, fò m di nou sa, Brezilyen yo, yo pa vrèman pale pòtigè byen. Gen pòtigè ou jwenn, se nan liv pòtigè kote moun yo, kote gen tout règ yo byen aplike. Si w ap pale a yon Brezilyen, ou p ap janm tande l di sòs. L ap di sò. Ok, l ap di sò. Men mwen menm, se yon kou m ap fè avè nou. Donk, fò m fè kou an lan règ nòmal, avèk aplikasyon règ yo byen. Men Brezilyen an, li p ap pran tan pou l di sòs. L ap annèk di, Cynthia e Angelica vyelan sò. L ap di sò, li p ap di sòs. Ok, donk mwen menm, m di sòs, e paske se yon kou m ap fè. Ok? Ann ale, e se li menm tou ki kòrèk. Men gramatikalman, se li ki kòrèk. Kounye a, an nou wè, an nou kontinye, n ap wè peti e. Peti e, nou genyen eu viajei. Eu viajei, mwen te vwayaje. Eu viajei, e nou genyen yon pakèt pwen pou nou konplete, e nou wè nou genyen que você. Sa nou wè nou kapab mete la? Menos, menas. Bon, la nou kapab mete youn ou lòt. Si eu, eu ki siyifi mwen, se yon fi k ap pale, li kapab mete eu viajei menos que você. Men, si se yon gason k ap pale, eu, li toujou vle di mwen, men kounye a, eu la, l ap vle di feminen. Donk, nou p ap pran menas, n ap pran menos. Donk, kòm se mwen menm k ap pale la a, mwen menm se yon gason, eu la vle di mwen menm, donk m ap mete menos. Ok? Nou konprann li? Menos vle di mwen an pòtigè. Mwen vwayaje mwens, an nou di mwens tou, mwen oubyen mwens. Mwen vwayaje mwens ke ou. Men, mwen vwayaje mwens ke ou. Sa sa vle di an pòtigè. Eu viajei menos que você. Mwen vwayaje mwens ke ou. Eu viajei menos que você. Ann ale. Kounye a, an nou mete, n ap mete menos la pou nou konplete fraz la. Ann ale. Eu viajei menos que você. Mwen vwayaje mwens ke ou. Donk, menos, menas vle di ki sa? Vle di mwens. Menos maskilen, menas feminen. Men, franchman, m poko janm mwen menm, lè m ap pale a yon Brezilyen, m poko janm tande yon dam, yon fi di menas. M poko janm tande li sa, se nan liv mwen wè li e m ap fè kou an selon jan liv lan di l. Paske se liv lan ki di laverite. Ok? Se, m kapab di, kòm nou tou konn tande Brezilyen ap di sa, yo konn di menm yo, yo pa pale pòtigè a byen. Ou konprann? Se pou montre w ke yo menm lè y ap pale, yo konn komèt dè fot. Ok? Donk, an ale, an nou wè dènye fraz nou. Dènye fraz nou gen la a, nou genyen ela, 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 ki. Ela, ela, ki. Bon, ela, se te, se te. Ela, ela, se te li, limpava. Limpava aqui, gente, limpava aqui vle di kisa? Limpava aqui vle di netwaye. Netwaye. Men vèb lan se limpa. Limpa ki vle di netwaye, enfinitif lan. Limpa, L-I-M-P-A-R, ki siyifi netwaye. Limpava nou gen la, se pase li ye. Li nan tan pase, ou pretérito an pòtigè. Ok? Donk, ann ale, sa l ap ba nou, ki mo nou wè nou kapab, mesmo, mesmas. Kiyès nou wè k ap ka konplete fraz lan byen? Pa bliye, nou te di mesmo siyifi menm, menm, mesma tou siyifi menm. Sòf ke lè m itilize mesmo, m itilize mesmo pou m pale de on maskilen e mesma feminen. Donk, piske nou wè se te li menm ki netwaye jaden an, jardim é jaden, é jaden an kreyòl. Donk, sa ba nou kisa? Ela, ki siyifi elle an franse. An kreyòl, nou konnen se li, li li menm, nou itilize li devan non maskilen e devan non feminen. Bon, sa vin genyen. An nou konplete li, sa l ap ba nou? L ap ba nou mesma. Paske se ela, ela mesma. Ann ale. Ela, ela mesma que limpava o jardins. O jardim. Jardim. O jardim. Ela, ela mesma que limpava o jardim. O jardim. Ok. Kounye a, kòm nou vin konprann li la, se li menm menm, se li menm menm ki te netwaye jaden an. Se li menm menm ki te netwaye jaden an. Donk, jodi a, nou sanse wè dezyèm pati nan règ gramatikal nou ki baze sou non. Nou sanse wè dezyèm pati. Semèn pwochèn, nou ka wè twazyèm pati a ou nou kapab wè lòt bagay epi apre nou wè twazyèm pati a. Ok? Men pou kounye a, nou n ap fini kou an la a, nan nou di nou konsa, pa bliye etidye. Fò nou etidye pou nou kapab mete règ yo an aplikasyon. Youn. Dezyèmman, fò nou pratike. Paske lè nou pratike, n ap mete règ yo an aplikasyon tou, e sa ap fè ke n ap pale lang nan pi rapid e pi byen. Ok? Donk nou di nou tout mèsi. Pa bliye, si w renmen travay m ap fè a, si w renmen kou an, si kou an itil ou, pa bliye pou w abòne a chanèl la e pou pataje li a lòt moun. Ok? Donk nou di nou a la pwochèn, a samdi pwochen pou yon lòt kou. Anfòm, babay.